Bonswa tout moun, depi w wè vizaj sa, ou tou di tèt ou se emisyon pa w lan ki rantre lakay ou. Emisyon Entre nous ki genyen pou sèl slogan Entre nous tout se dit. Si se pou premye fwa tou ke w tonbe sou emisyon sa, nou swete w byenvini. Jodi an, jan ke nou kapab remake l, se avèk anpil kè kontan, makonnen ak fyète, n ap resevwa sou plato nou an yon atis ayisyen ke nou tout konnen sou non Therly Job. Therly Job se pa sèlman yon chantè, li se yon coach vokal epi yon antreprenè. Avan menm ke nou resevwa atis nou an, pèmèt mwen salye ko-prezantatè nou ki se Jimmy. Bonswa Jimmy, kòman ou ye? Bonsoir Betty, bonsoir à tout super branche emisyon sa Entre nous. Entre nous jodi a nou gen privilèj pou nou gen avèk nou sou plato a yon trè bèl atis à plusieurs chapeaux jan Betty sot anonsel lan. Nou pral wè avèk li parkou li, eksperyans li e sitou yon trè bèl mizik ki fenk sòti ki titre Valérie. Exactement Jimmy, men kounye a nou pral rantre tousuit ansanm avèk atis nou an ki se Therly Job. Bonswa Therly, di nou kòman ou ye, kòman sante mantal la ye? Bonswa, bonswa, kijan nou ye? Nou anfòm, ok. E m ap salye tout fanatik show a. E m felisite nou pou travay sa. E li toujou bon lè w ap fè yon travay pou ankouraje atis yo, pou yo kontinye nan travay ke y ap fè a. E se yon plezi m kapab la avèk nou. Se yon plezi pou nou tou Therly, pou nou resevwa w sou plato À l'Oeuvre TV jodi a. Anpil moun rekonèt Therly e sou non Therly Job ki se chantè a, men kisa moun yo pa konnen de ou ki okipe yon gwo plas nan lavi w? Waw! Kisa moun yo pa konnen de mwen? Bon, e m panse gen anpil bagay ke yo pa konnen. Gen bagay konsa tou m gen dwa pa vle di. Ou wè? Wi, kapab gen bagay ou pa vle di, men kanmenm w ap jwenn yon bagay ou vle di. Bon, m se yon nèg, an m te ka di sa, m se yon nèg ki trè ilaran. M panse ke moun yo pa konn sa. E m timid anpil tou. Epi, kòman m te ka di sa, m se yon nèg ki renmen piga apre yo anpil. Antouka, fan k ap gade Therly yo, pa bliye Therly renmen piga apre yo. Ou di ou trè timid Therly, epi ou toujou sou sèn w ap jwe ak tout vibe sa. Kòman ou eksprime timidite w la ou menm? Wi boo, tou dabò depi nan backstage la ou sipoze gentan mete w nan yon eta pou di ok bon m pral monte stage la, m vrèman pa gen dwa fè erè. Men pa kont, m pap ba w manti, e sa k ap pase anndan nou, anpil lè ti se nou k pou di w paske a chak fwa ke nou pral monte stage se toujou menm strès la. Strès la toujou prezan. Toujou prezan, toujou prezan. Men kanmenm ou toujou fè bay meyè de ou menm, anpil moun wè sa tou. Alèz, alèz. Dayè depi ou gentan di premye mo an nan mikwo an, tout bagay ale. Ok Therly, konn chante, èske se yon talan ou leve jwenn oubyen ou aprann fè l? E li tou lè de, li tou lè de. Nan sans mwen di l tou lè de, lè m vin konnen ke li lakay mwen, m kiltive l. Ok, so m chache konn plis, m chache konnen kisa k gen ladan, m pa rete ap gade, m di ok, m konnen m gen talan, sa va. Men m grandi avè l, m panse m vrèman fè bon dekouvèt la ant 11, 12, 13 an yo, nan laj sa yo. Epi, e lè sa m vin vrèman, e m te tizè anpil. E jiska prezan m tizè. Ok. Jan ke ou pale, ou di ke ou fè dekouvèt lan, e ou menm bay laj ke ou te ka gen alepòk, 12, 13 an ou te timoun. Èske se ou menm ki te oryante tèt ou, oubyen paran ou, oubyen yon moun kèlkonk te lead ou pa rapò ansanm avèk talan ke ou genyen pou l pouse ou? E, sorry jan m pral di l la, men m poko janm, pou kounye a petèt nan grandi m jwenn de moun ki ban m sipò, men alepòk, non. Manman m te konn ban m sipò la, wi, men, e, ou konnen, kounye a nou fè de lòt tandans mizikal, men alepòk, se te plis mwen menm nan voye ti papye legliz mande pou chante, e lè sa a, moun yo kòmanse vin dekouvri, e vin gen de moun k ap pwopoze w pou antre nan koral, tou sa, e epi la, m di, m genlè kapab. Li enpòtan pou nou poze w kesyon sa Therly. Antanke coach vokal, èske tout moun ka aprann chante? Yon fwa ke l aprann tout teknik yo. E m ka di wi, m ka di wi, m ka di non. M ka di wi, se selon volonte moun nan. Si moun nan sou sa vre. Paske anpil fwa ou konn jwenn de moun ki gen anvi an, ki gen e ki devwe, yo di yo, m sou sa, m vle aprann, epi yo kòmanse, epi yo bay vag nan wout. Men pandan tou w ap jwenn de moun ki vrèman, vrèman pa t bon ditou e ki fè anpil efò, m ka menm bay 8 sur 10 kòmsi ki vrèman, vrèman rive nan nivo. Alò, depi yon moun met volonte, li ka fini pa. Yeah, paske kòd, e se pa kesyon de kòd vokal, se yon kesyon de èske w gen zòrèy, lè m di zòrèy, omwen fò w pa pral fè moun pase mizè, fò w tande byen, sa vle di lè w tande an, ou ka repwodui sa w tande an, se sa k pi enpòtan. Depi w ka repwodui l, baton, menm jan Garou te gen anpil moun ki te panse l pa t ap janm yon chantè, epi men, youn nan pi gwo stè ki gen la nan mond lan. Sa vle di tout bagay la se volonte epi bat pou pwofesyonèl ladan. Moun sa yo, yo vin konn chante, èske se pa rapò ansanm avèk teknik yo ke yo vin konnen sèlman oubyen menm jan ke lè yon moun al lekòl pou l aprann enfòmatik, pou l aprann yon lòt metye kèlkonk, li mande ke fòk gen de, m kapab di de materyèl oubyen de teknik pou ke moun sa aplike, men nou pa pran l nan sans sa, n ap pran l nan sans menm jan ke yon moun malad li bezwen medikaman pou l geri. Èske moun konn chante sèlman pa rapò ansanm avèk teknik yo, ou dimwens gen lòt bagay ke nou bay moun sa, swa pou amelyore vwa l, tou sa? Ok. M prale dirèk. Gen anpil moun ki, kòman m te ka di sa, gen anpil moun ki pa respekte prensip mizik. Kòmsi moun k ap chante. Ou ka wè gen de atis ki fimen, ki bwè kleren. Ok. Nòmal. Men pa kont, yo pa bon. Yo pa bon, pa bon pou vwa ditou. E mwen m fè de eksperyans, e lè m fin bwè yon dlo glase byen rèd, pou m al chante la, gon ekip difikilte, gon ekip bagay. Sa vle di, nòmalman, e m ka di l menm jan yon malad yo ba l medikaman, e menm jan yon atis nòmalman, yon chantè li sipoze pran remèd tou, nòmalman. Mwen menm m konn monte boutèy pou atis, fè boutèy remèd, m konn fè boutèy pou Medjy, fè pou de seri de lòt atis. Konprann? Pou pran remèd sa yo, anvan w al chante, gen se lè w ap repete, e sa fè yon atis omwen fò toujou gen jenjanm, siwo myèl, ti bagay sa yo lakay ou, w ap pran, paske kòd vokal ou, se yon bagay ki frajil anpil. Konprann? A nenpòt moman, li ka ba w yon bagay ke w pa t menm atann ou. Sa vle di, pou mwen, m ka oze di, mizik lan se yon metye menm jan ak tout metye. Ok. M rete kwè gen anpil moun k ap swiv, sitou fan ou yo, ki ta anvi oubyen ki anvizaje vin tankou w. Y ap di apati de jodi a, m pral aprann pran bagay pou ede vwa m. Alèz, sa enpòtan. Ki diferans ou fè ant yon moun k ap fè lib ak yon moun k ap fè koral? Èske yon moun k ap fè lib kapab fè koral? M p ap di ke yon moun k ap fè lib ka fè koral. Men, kòman m te ka di sa? Mwen menm m fè toulède. M fè toulède e m ka di ke m fè plis kòb nan fè koral avan. E mwen menm mwen kòmanse mete de baraj, paske nòmalman antanke chantè, w ap jwenn de moun ki pral di w, kèt, e lib w abitye fè, lè w al eseye vann tèt ou antanke chantè, yo p ap dakò. Ou konprann? E li pa fasil, men li pa difisil tou. Sa depann de atis la, sa depann de teknik li genyen, ok, paske koral la, li gen prensip li nòmalman. Antanke koral, ou pa ka chante tankou yon lib. Omwen fòk vwa w, kòman m te ka di sa, pa pi fò ke vwa chantè a ki devan k ap chante a. Fòk ou respekte nòt yo, ou konprann? Fòk gen souplès, jistès, yon pakèt detay. Si w pa t gen yo deja, donk l ap trè difisil. Men, li pa enposib pou yon chantè ki fè lid fè koral tou. M panse se yon bèl bagay. E ou menm, nan kisa ou retwouve w? Monchè, m retwouve m nan tou lè de, sof ke ou konnen, lè w ap vann tèt ou antanke lid, ou oblije fè yon rekil sou koral la. Sa pa vle di ke pa gen de moun ki bezwen m la, l p ap jwenn mwen. Men gen youn ou plis. Ye, ye, m panse m plis renmen chantè lid, m plis renmen chantè lid, paske e ladan m kòmanse. M vin kòmanse fè koral, se, kòman m te ka di sa, se kòmanse, m kòmanse fè lajan nan fè koral. Ok. Ou konprann? Sa vle di se te plis pou sa. And then, e m di ok, ban m eseye, ban m ale la. Men, lè m vin wè bagay la pral yon ti jan ale twòp, kòmsi e la fokis la pral ye, m fè yon bak. Ou repliye. Ok, menm jan atis k ap fè cover sèlman, lè w al chache fè mizik pa w, Ayisyen kòmsi yon ti jan kèt. E nan cover a m depi renmen w. Ou konn si w konprann non? Moun yo pa renmen chanjman tou. Ye, moun yo gen pwoblèm ak chanjman, so sa vle di m pa ka, m pa vle vann yo koral la sèlman. Ou konprann? M pa vle vann yo li. E m ta prefere cancel li nèt, kanpe sou li. E se yon fason tou pou montre polivalans ou tou. Bon, wi, wi, wi. Ok, Terly grandi legliz, Terly aprann chante legliz, Terly te menm maestro koral legliz. Nou kapab di Terly fè zam ni anndan legliz. N ap swiv yon videyo kote ou t ap chante, ou t ap di fè Bondye konfyans, yon bagay konsa. Èske sa ta vle di Terly toujou konsidere tèt li kòm kretyen? E wi, wi kareman. E m al legliz, m al legliz, m toujou al legliz. E men pa kont, m se yon moun ki pa renmen deranje moun. Sa vle di si jan m ye an, li deranje w. Ou p ap vin la ankò? M pa di m p ap vini non, men m petèt gen de, kòman m te ka di sa? Tankou m pral di w senp, m pa pral chante devan sou yon chè legliz. M p ap fè l paske m gentan ap vann yon imaj ke si m al fè l m gen dwa deranje yon pakèt moun. Donk olye m deranje tout moun sa yo, m prefere ret nan limit mwen. Men Terly toujou gen yon relasyon entim ansanm avèk être suprême nan ki se Dye. E alèz, avèk manman m pa gen l. Sa vle di, vle di manman toujou nan kò la. E manmi m toujou, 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 toujou la. E priye, al legliz, toujou, li toujou ap pale avè m. E m gen 2 moun tou ki toujou, m pa p ba w manti, sa e 2 sipò, ki se Pastè James Alcindor avèk madanm li. E moun sa yo, m p ap ba w manti, toujou ap pale avè m tou. E wi, m al legliz, men ou gen dwa petèt pa wè Terly ki pral kanpe sou yon chè pou le moman, ap chante. Ok. Majorite atis jwenn enspirasyon yo swa nan dòmi, genyen ki jwenn li tou lè yo anba gwòg, genyen tou ki jwenn enspirasyon yo lè ke yo konekte ansanm avèk lanati. E ou menm Terly, di nou ki kote ou branche? Branche nan Jezi. Non! E, ou vle di men priye ou priye epi enspirasyon yo vini, Terly? Non, pou m serye, e, m son moun ki pa, kòman m te ka di sa? M ka ekri, m ka jwenn de melodi byen rapid, men gen de seri de melodi m ka jwenn, m ka di yo sa son bagay. Men pa kont, m toujou, m pa vle fòmile mo an yon fason ki dwòl, men kòman m te ka di sa? M toujou pale anvan mwen al eseye fè yon mizik, tankou m gen dwa di Bondye, ban m melodi, ban m pawòl, gide m, ok? Paske avan tou, se pa mwen menm ki bay tèt mwen talan. Ok, so fò mwen konsyan, fò mwen rekonesan. E m pa ba w manti, depi m priye anvan m ekri yon mizik, m toujou fè yon bèl mizik. Oh, c'est très bien. Whatever mizik li ye. Yeah, enteresan. Ok. Sa vle di m pa nan pè, m pa nan touye kabrit ni bèf. E bon. Bon, jan w sot di l talè, avèk manman w, ou pa t ap ka fè sa, non? Yeah. Ok. Gen yon pati nan emisyon nou an ki se yon jeu ki rele défi inattendu. Sètadi, nou pral ba w yon defi pou leve sou plato a la. Èske w pare? Bon, depi m ka fè l, m ap fè l. Nou pral ba ou yon tit. Epi w ap gen 15 segond pou w konpoze yon melodi. Pa egzanp, si m chwazi rekonsilyasyon. Kounye a m fè l menm? Wi! 10, 15 segond. M tèlman abitye ak gig n ap. E, ok. Men sa k di nou vwa m te bon? Bon, depi w sou plato a Love TV, m panse l bon. Rekonsilyasyon. E se pou nou rekonsilye. E pa e mwen w ap gade. Se pou entènot yo w ap chante. Ok. M pral eseye fè yon bagay wi. M espere moun yo pa pran l yo fè mizik avè l. Bon, se. Royalties. Pa konn jan pou mwen mande w padon. Nan je w cheri m konnen se mwen k pa bon. Mwen vle w tounen nan vi m. Fè kòmsi ou pa wè sa m fè w ki mal yo baby. Oh, tanpri rekonsilye avè m. Ban mwen kè ou ankò. Pou nou mache sou lènmi nou yo, moun ki pa vle wè n ansanm yo, rekonsilye avè m. Ta sanble Therly te gen mizik sa nan tèt li deja e di l pa vle di nou. Kòm nou, li tonbe a nou sou rekonsilyasyon, li di bon m tou lage sa non, m te gentan ekri l. Non, se on abitid, pa abitid. M renmen fè sa, m renmen fè sa anpil. M pral retande emisyon an, regade l pou m wè si m ka fè on mizik avè l. Antouka, se vrèman a felisite. Mèsi. Félicitations. Mèsi. Donk, se moman pou nou pale de mizik lan, ke mizik ou an te fèk sòti, ki se Valérie. E pale nou de pwojè sa non. Bon, Valérie se yon pwojè, menm jan avèk tout lòt pwojè m gen yo, sof ke, se, ok, m pral eksplike l jan l ye a, m bay tout moun kredi yo. Se Nathanaël ki gen beat li, epi trè bèl beat, epi misye di m li pral bay swa nenpòt lòt moun li ye, m di yo, sa, ann fè yon bagay avè l. Mwen di kon Nathanaël Cinéus, se yon gran piyanis, te nan, li se ben, li se lidè SMS Kreyòl. Epi, m di misye, yo, ann fè yon bagay avèk sa. E li pa t ezite, sa e frè m, li pa t ezite, li di m, yo, men, epi l ban m beat lan, m p ap ba w manti m fè l soufri anpil, chak lè l di m, yo, èske w ekri, w ekri, m di, a, m ekri, m poko fini pawòl. Epi yon bon lè m chita, m al tande l, epi refren an vini, kòmsi, nan, m chache tout lòt bagay, but m wè se yon non moun ki pou refren an. Epi, e m wè se yon fanm pou m met an valè, paske m pa renmen denigre fi nan mizik mwen. M wè se yon fanm pou m met an valè, m di yo, poukwa pa Valérie? Epi, m jwenn pawòl yo, epi m gen Donaldie Théodore, ke m te fè tande, m te fè l tande pwojè a, avèk yon patnè m. Bon, alò, Donaldie tande l, Donaldie di m, a, poukisa w pa retire tèl bagay, ou di sa pito? M kwè de fraz ki an fransè yo. Epi m gen yon patnè m ki rele Patrick Mithil, Pat Breezy, ki te nan studio avè m lè m t ap met vwa, epi misye di m, yo, a, twòp kreyòl, twòp fransè, ann met yon ti anglè. Misye li ka ameriken an, m di misye ben ekri anglè yo. Misye bay anglè yo, apre sa, MK mikse, yo, m panse se yon trè bèl pwojè, e mwen menm bò kote pa m, m ta renmen wè pwojè sa k ap pete plafon, men w konnen bagay yo pa ize pou met pye w atè, so m ap met pye m atè pou mizik la avanse. Nou espere sa tou. Men, Therly, nou poko rive nan pati nan emisyon an ki di Entre nous tout se dit, ki se slogan nou. Men, poukisa menm mizik sa se Valérie li rele? Èske se pa yon crush ou genyen pou tou pwofite bay mizik lan pote non Valérie a? M t ap rive sou crush la dirèk. Non, li gen dwa pa yon crush, konsa tou li gen dwa yon ex. Poukisa menm pami tout non ki genyen se Valérie ou di? Valérie, ou gon sè w ki rele Valérie? Non, m pa gen, m gen zanmi ki rele Valérie. Gon zanmi m ki prèske pou li, m di l, m di l, se bagay sa nan tèt ou mwen. Oh! Konsa w nèk di l retire l nan tèt li. Mwen pa pou li m fè l. So, se, men m panse, bon, pa kont, se yon mizik, depi nan studio nèg yo te konn ap fè l sèvi fawouch pou mwen. E nèg yo konn ap di m, de ki Valérie w ap pale? Èske de Nèg yo non, li pran IE, se de Valérie fi an m ap pale. Ok, epi m pa gen crush tou sou pèsonn ki rele Valérie. And, kòman m te ka di sa? M panse mwen mete tout fi an valè, men sitou medam ki rele Valérie yo. So yo ka pran l, yo ka fè TikTok sou li, yo ka menm di mennaj yo, e so nèg ki gen mennaj yo ki rele Valérie, ki pa konn ekri mizik yo, ka itilize l, yo voye l pou mennaj yo, pou crush yo. Yo ka fè anpil bagay avè l. Si m tonbe sou yon Valérie pandan m nan wout mwen, m panse m a voye l ba l tande, m a di m yon mizik m te fè pou ou. Antouka, Valérie yo, nou pran nòt, nou tande. Alò, nou gentan estime ke mizik ou an gentan pase a prè de 7 milyon vi. Non, 7000, 7000. Kisa sa reprezante pou ou? Bon, 7000 vi nan 10 jou, m panse se premye fwa m fè l. Ok. E se vre vin medaye yo gentan prèske a 30 000. Men, kòman m te ka di sa, nan 7 jou, petèt vin medaye yo te ka nan 3000 views, but Valérie fè l nan 7 a 10 jou, li gentan fè 7000 views. So, m panse ke vin gon koneksyon menm, vin gon koneksyon e youn nan leson m tire nan sa, se ke konsistans bay rezilta. M panse m te yon ti jan manke konsistan. E m ap gade Vini Medal ke m te soti ane pase, apre sa m pa soti anyen ankò. E m pini tèt mwen pou sa. M di tèt mwen ke ane sa, wè, e tout lòt ane k ap vini yo, m sipoze pi piti nan ane 5, 4 pwojè. Paske Toutotan w konsistan, toutotan ke w ap lage videyo, m vin fè, m vin reyalize ke on moun vin popilè, se pa just chita w vin popilè. Ou bezwen pwojè w pran lari, se pa chita konsa. So, e m vin konprann bagay la, se met pye w atè, fè travay la. Menm jan, menm jan, gen de atis ki la ki gwo atis, but se yo ki travay pou tèt yo. On moun tankou Philly Showes, se Philly Showes ki jere tout detay pou tèt li nèt. Sa vle di ke Terly te ka pi lwen ke kote l ye jodi a. Ye, m ka oze di sa. Ok. Men ou gen lòt pwojè avan Valérie? Pale nou de yo non. Chaje lòt pwojè. Chaje lòt pwojè. Men m p ap ba w manti, nou menm atis nou ti jan fou. Ok. Lè mwen di fou, sa vle di, dèfwa m ka leve jodi a la, m santi se sa m ta soti. Demen m leve la, m santi se sa m ta soti. E pa tout bon, se kòmsi m ka di w lè w fin tande yo, ou like, yo, sa move. Demen la, wo, ou mande raje. E sa k fè, li bon lè yon atis gen staff li, konprann? Oubyen li gen yon moun ki ka konseye l, yo, m konseye w fè sa, oubyen yon moun ki pran desizyon pou li. Bon, ou te mèt pi renmen sa, n ap soti sa. Ou konprann? Men pa kont, e, m gen de moun ki ankouraje m nan sans sa. M gen de moun ki ban m sipò an. Lè yo fin tande avè m, yo di m, yo, m t ap renmen w soti sa aprè, m t ap renmen w fè dis, fè dat. So, mwen gen yon pakèt lòt pwojè ke petèt m gen dwa pa ka ba nou tit yo kounya. E m gen EP k ap vini. M poko di nou albòm, paske yo, mwen albòm nan gon kantite de odyans pou m gen anvan. Men la, m panse nou nan yon bèl wout. Nou nan yon trè, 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 trè bèl wout. Lè Enposib pa t ko kraze, ou te souvan konn jwe nan gwoup sa, m kapab di kòm koris. Èske ou te la kòm yon senp gigè oubyen tou ou te manm Enposib? M ka di m te vin manm Enposib. M te vin manm Enposib paske rankont mwen ak Enposib se nan Bax Entertainment, se yon studio ki te Babyòl 7. Epi e la ti mesye te konn vin repete. And on bon jou, e Medjy te vini nan studio a, misye t ap gade m k ap travay vokal avèk de lòt timoun, e tankou Paska, e alepòk Paska potko soti Binaboe, e se mwen menm ki te pase Paska tès vokal, epi m di manadjè li Koki, Paska bon, ou mèt pwodui misye. Epi, de la etan, Medjy ap swiv, l ap swiv, epi misye di m, yo, m ta renmen w coach mwen. But m te panse se pou yon blag, paske m di kèt Medjy man. Sa k fè w te panse e blag? Paske m pral di w, pou mwen m te twouve Medjy gentan nan yon nivo. E mwen menm mwen potko tout coach sa tou. Ok? So, e la m panse elan pral vrèman prè. Epi m vin kòmanse, sa fè an 2 fwa, misye kwaze, misye di m, yo bon m di w ann travay ou pa sou sa. Epi m di ok. Epi m voye on invoice pou li, m di l ok men konbyen kòb, men kijan sa ap ye, men kijan sa ap ye, epi l di m ok, ba, li fè anvlòp lan, li met kòb, epi nou kòmanse travay, nou fè prè de 1 an, 1 an edmi konsa, m al travay lakay li, nou travay ansanm, epi m kwè nan repetisyon, epi Koki vin di, yo, m ta byen renmen, ann fè timoun yo fè koral, paske nou te konn tout mizik Enposib yo. Epi vin gen mwen menm Paska, Stacy, ki vin kòmanse fè koral, fè koral. E nou potko trè fò, bon nan fè koral la. Bon, alò m ap, mwen m te deja nan koral legliz, sa vle di gen kèk prensip m te konnen. Men, nou travay ansanm epi nou vin, kòman m te ka di sa, nou vin fonn ladan. E m ka di se premye fwa m te wè sa nan tout djaz. E Enposib, m p ap di Enposib ki vin avè l an gwo, men m panse e ladan m viv bagay sa, fè koral nan djaz, epi m vin devlope l, devlope l, devlope l. E kisa w panse de disolisyon gwoup sa? Pandan yo nan prime yo epi Enposib tou kraze. E bon, m pral reponn ou franch, m panse ke yo fè chwa yo pa rapò avèk, kòman m te ka di sa, pa rapò a sa k ap bon pou yo, paske, kòman m te ka di sa, gen de seri de, pou mwen se Enposib se te yon flè k ap grandi e ki te vin bay yon pyebwa, e ki te vin bay fwi, li donnen nòmalman, epi yo just koupe l. Donk, men an gwo, m pa ka di kisa ki te pwoblèm nan ki fè yo kraze, paske m pa gen enfòmasyon sa yo. Konprann? Men ou di ke ou te manm Enposib, e kòman fè ke ou pa konnen enfòmasyon sa yo? Ok, wi, m te manm Enposib, men m pa t nan staff management Enposib. Ok, sa vle di, jan m te di w la, se pa, se rele yo rele m, yo di m gen repetisyon, yo rele m, yo di m vin touche. Epi fini. Nou remake pifò djaz oubyen pifò atis, lè yo vin Ayiti, ou fè toune avèk yo. Kisa ki esplike sa? E kisa sa vle di nan karyè w? Bon, sèl pa vante tèt li, jan yo konn di an, men m panse m fè pati de moun ki fè travay sa trè byen. Menm jan gen anpil lòt moun ki fè l trè trè byen menm jan avè m. E ou konnen, djaz yo p ap janm vle pran de moun ki pa ka ba yo rezilta ke yo vle a. Sitou, y ap byen peye, sa vle di. Ok. E gen moun ki di Zafèm anvizaje fè w al stad ak gwoup la USA, èske se vre? Bon, moun ki di sa m ta mande yo si Zafèm pa di mwen. Non, kòm nou pa vle tande oubyen pran sa yo di an, etan done ke Interly tou avè nou, nou ta renmen ke se Interly ki reponn ansanm avèk kesyon sa. Bon, se pa, kòman m te ka di sa, m panse si Zafèm ta ap fè l, y ap fè l. But yo p ap kite yon, kòman m te ka di sa, yon pawòl ap sikile. E m t ap kontan sa tou, byen ke m pa ta pral rete tou dèyè, se petèt al travay epi antre nan peyi, men konsa l t ap ye. Ok, sa tou vle di ke ou se yon moun ki trè patriyotik? Wi, si toutotan kouri an pa twò anraje. E la m t ap pran la. Bon, nou pa di sa non, nou pa di sa. Nou ka tou mouri pou manman nou, papa nou. Ok. Ou feat avèk Mass Konpa nan kanaval li a, pou 2026 lan. Pale nou de pwojè sa non. Yes. Bon, E lè w gen yon senatè ki rele w, ki di w, monchè, se, kòman m te ka di sa, se te, yo te rele m pou m vin frape yon koral sou kanaval la. E, men pa kont, e, gen yon manm nan djaz la ki te gentan ap pale, e, Garcia de mwen. Pou ta fè l konnen ke mwen kapab, tou sa. E, Epi, lè m rive nan studio a, mine de rien, Garcia te tou mande pou m frape pati sa. E se premye eksperyans mwen sou antanke lead sou kanaval e m te fè l. M wè ke moun yo satisfè, donk mwen menm tou m satisfè. Antouka, ann kite kantik ann pran priyè. Gen moun ki di se ou k pral ranplase Baby Joe nan Mass Konpa. Èske se vre? Si se pa le ka, e kisa w ap di moun sa yo? Bon, m pap demanti, ni m pap di e vre. E n ap swiv. N ap swiv, paske m se yon moun ki renmen pale avèk prèv, konprann? So, gen bagay ki poko diskite, e pa bliye tou, m ap vann Terly Job. Sa vle di, e m panse gen de bagay ki pou chita pale anvan, men se t ap yon bèl eksperyans pou mwen tou. Ok. Konprann? Men gen sa yo rele lè non di nan kominikasyon, m panse gen anpil moun ki prale odela de repons ke ou bay la. Bon wi, wi, gen moun ki prale. Wi, n ap swiv paske jan m di w la, te gentan gon manm nan djaz la ki gentan ap pale atis de mwen tou sa. E so n ap gade kisa k ap vin aprè. E gen, kòman m te ka di, feedback yo pa mal pou kanaval la. Ok. E sa pral depan tou. M gen dwa toujou di non, m gen dwa di wi tou, si toutfwa yo fè m apwoche. Men èske w pa panse gen yon resanblans ant ou menm ansanm avèk Baby Joe nan fason nou chante? Non. A e sa. Vwa Baby Joe petèt e pi egi ke mwen. Yeah. M pa panse sa. But nou chante menm tandans, nou fè gospel, tout sa, men Petèt moun ki konn fè analiz sa yo, e se de moun ki pa vrèman konn sa k rele chante, paske se yon atis ki deklare. M p ap di sa non. Yon moun ka toujou wè, paske nan kesyon fè varyasyon, fè rif, wi m sanble a Baby Joe, men nan tenb vokal, vwa Baby Joe pi plen ke vwa m. M gen yon vwa ki pi fen, Baby Joe ka fè yon koral kanaval pou kò l sou yon cha. Yeah, se yon Ke ou menm ou pa kapab oubyen ou poko atenn? M kapab, m p ap bay manti non, men m p ap ba w manti. Baby Joe manje anpil, men sa Baby Joe gen plis manje. Antouka, pa twò pale Baby Joe mal ansanm avèk nou, paske ou pral kite nou la wi. E frè m, e frè m. Antouka. Ou ekri pou anpil gwo djaz, pa vre? M pa ekri pou anpil gwo djaz non, m ekri, m fè pwopozisyon, m fè anpil gwo djaz pwopozisyon. Gen k pran, gen k pa pran. Tankou nou gen Vibe, ki pran yon tèks mwen ki se Delete. Delete yo pran l. Se mwen menm avèk Ti Ben Guirand, ki se neve Michael Guirand. Nou ekri tèks la epi nèg yo te pran l. M panse se bagay sa te tèlman fè m kontan. Ok. Wi. Aprè Vayb ou pa ekri pou okenn lòt djaz? E, bon, m fè Rutshelle yon pwopozisyon deja. E apre sa, kiyès ankò? M fè lòt moun pwopozisyon, wi, men m pa vle pale de pwopozisyon yo, m vle pale de lè yo pran l. Ye, ye. So, genyen ki pran l, ki poko soti. So, n ap tann yo soti. M panse gon bèl mizik la ke m bay yon atis. M panse pou mwen, se youn nan pi bèl mizik ke m ekri. Ye, mwen m pa ba w manti, m fin ba li, apre sa m di kèt. Ou regrèt pou ki pa ou menm? Sa m pa triche. Men, ou konnen gen kolòn li frè, epi m di l, brother, fò w soti, li di m, ye, l ap sou albòm mwen, ou mèt fè m konfyans, l ap soti. Tankou lè w di bay la, li vle di sa l vle di an, oubyen ou vann li mizik la, oubyen ou bay li mizik la? Ou ba l mizik la. Bon, mwen renmen di bay la konsa, men pa bliye bay an anglè, menm bay. E, kòman m te ka di sa, gen de tip, gen de fason ou ka vann yon mizik. Ok. Ou ka vann yon mizik ou touche kach, ou ka vann li tou ou pa touche kach. Ok. Ou ka vann li ou touche kach, an menm tan avèk pousantaj tou. Sa vle di gen sa yo rele pousantaj sou yon mizik. Sa vle di, m gen dwa bay vann ou yon mizik, epi ou pa ban m kòb, ou di m, yo, konbyen pousan m ap pran sou mizik la, epi m di w, pa ban m 30 pousan. Sa vle di gen de platfòm ke atis yo genyen menm pou yo met mizik yo, epi pou yo bay chak moun pousantaj yo nòmalman. Sa vle di m ka ba w mizik la, ou fè 1000 dola, li monte sou aplikasyon la, epi mwen menm pousantaj ou te ban m nan gen yon 500 dola, monte tou yon 300. Epi bagay la ale pi byen. E lè sa tou, m pa pral twò plenyen pou yon gwo pwodisè m konnen ki cheran. M ka tcheke w la, m di w cheri, m ap ba w 50 pousan. Ok. Konprann? Kounye a mwen, m ap degaje m pou mizik la mache. Ok, trè byen. Si w apèn monte sou videyo sa, w ap swiv emisyon Entre nous ki genyen pou sèl slogan, Entre nous tout se dit. E jan ke nou kapab konstate l, nou akonpanye de atis nou ki se Therly Jean. Nou pral patisipe nan, alò nou pral pase nan yon moman ki trè espesyal, e m kapab di se dènye faz nan emisyon an, kote ke nou pral mete slogan sa an aksyon, ki se Entre nous tout se dit. Ok. Ebyen, nou pral poze w kèk ti kesyon ki petèt te ka parèt pèsonèl avan menm ke w monte plato an, men pandan w sou plato an ki pa pèsonèl ankò. Ok. Dakò. Bon, m ap gade. Depi la ou sipoze pare. Let's go. Ok. Therly, ou se yon G gason, pa vre? Ban m di w yon bagay. Mwen bagay G gason sa. M sèlman bezwen reponn mwen pa wi oubyen pa non. Ok, wi, m G gason. Klè. Ok. Ki pati sansib nan ou menm depi yon fi touche, ou vin irezistib, epi tou, ki non depi yon fi ba ou, ou delala? Kèt. Ki pati nan mwen depi yon fi manyen? Antouka. Ok, ok. E, nòmal, mwen menm tankou tout gason ke, mwen depi yon moun wale nan pwatrin mwen, brother, bous mwen pou Nou pèdi, nou pèdi di. Wè m ba w bous la, bous la m fè w kado l. Epi, si e pou non, m pa vrèman, tout non m alèz, but gen papi, lè pou nèg di papi, ou se sou gason, tou. Oh. Lè yo di papi, wè. E de sa, wi. Sa gon efè ke li fè sou ou. Wi, men si w serye, dèfwa e may li konn ye, gen de papi e kòb yo bezwen. Men kòman ou fè konnen si e may avèk si serye? Si w pa abitye rele m papi. Antouka. Entre nous tout se dit, dezyèm kesyon, Therly. Si w ta gen chans tounen nan pase w, di nou 3 bagay ke w t ap kontan fè, ke w te fè yon erè nan pase w, ke ou jije ki pa t bon. 3 bagay. E premye bagay la, m panse m ta pral, m t ap, depi nan 12, 13 an, oubyen pi piti toujou, m t ap aprann fè beat. E m t ap aprann jwe yon enstriman. E pou m ka trè, trè, trè fò ladan. Paske m vin dekouvri, m vin devlope yon lanmou pou pwodiksyon. E m se yon nèg tou ki yon ti jan ògeye nan sans sa. Sa rive m plizyè fwa, m di w, yo, prete m tèl bagay, oubyen ban m tèl bagay. Ou fè m wont oubyen sa pa mache, m ap fè yon jan m achte menm sa w genyen an pou m ka montre m byen. Oh. Ye. M gen tanperaman. Sa vle di, lè gen de nèg m te konn tcheke nan studio, za yo bay kòmsi gon jan pou lo, e la m te vin di yo fò m fè beat tou, fò m pwodui. Li pa posib pou, men la m vin gen de se de patnè ki konprann mwen. M di Bondye mèsi pou sa, donk, men n ap toujou fè, m ap toujou alavan fè beat. E dezyèm bagay, kèt. Entre nous tout se dit. Kòman m te ka di sa? Dezyèm bagay, gen de moun petèt m te ka evite rankontre sou wout mwen, ke m te rankontre deja. M te ka petèt evite rankontre a moun sa yo. E, epi twazyèm bagay, bon, twazyèm bagay la, se pa, m pa konn si l gen rapò a kesyon an, men m ap eseye di l, kòm m pa gen pouvwa, men si m te gen pouvwa, m t ap fè yon jan pou papa m te la. Ok. Men, papa w pati kite w depi tou piti? Ye, 3 mwa. 3 mwa bebe. Ok. Ok, nou ap pase nan lòt kesyon. E lè Terly gade tèt li nan miwa, li jije l pafè? Si wi, poukisa? E sinon, di nou ki pati ou t ap renmen modifye nan kò w. Oubyen di nou ki modifikasyon ou t ap renmen pote lakay ou, si toutfwa ou ta jwenn posiblite pou fè l. M p ap ba w manti, m pa twouve l pafè non papa. Paske dèfwa m konn di Bondye pou sa w pa ajoute yon 12 pous toujou. 12 pous, poukisa? Nan bagay la. Ajoute yon ti bagay sou li. E poukisa Terly? Èske se moun ou fonksyone yo ki di w sa ne va pas, sa ne... Non, m gon ekip patnè men nèg sa yo domaje mwen. Kòmsi lè m gad tèt mwen m di o Jezi mwen menm kòmsi lè nèg sa yo ap eksplike w y ap di w yo. Men pa kont, m di Bondye mèsi papa, li la, li la, l ap travay, li la, li la. Ok. Apre sa m renmen tout bagay lakay mwen. Men m te gon konplèks nan wotè. Ok. M te gon konplèks. Paske m te gen de moun ki te konn ap ban m de fawouch, ki te konn fè enpak sou mwen. Menm si m se yon nèg ki pa pral montre w li fè enpak la. E m sonje yon lè m te konn plede di, nenpòt lè m gen kòb, m ap fè yon operasyon. M panse nou ka konn operasyon sa kote moun nan yo kase femur lan, epi yo ogmante. Yo ogmante. E m te konn di sa anpil, anpil, anpil. E bagay sa te fè yon enpak sou mwen. E kounye a? M pa p ba w manti, l toujou la. Wi. E ou anvizaje fè l? Depi m gen kòb la, m ap fè l. Klè. Lè sa w ap fè l pou enpresyone moun oubyen tèt ou ap fè plezi? Monchè, m p ap ba w manti, gen de moun ki tèlman ap goumen avè m, wè k ap di m menm sa w ap di m yo la, ki te konn ap di m sa. Men pa kont, m gen dwa gen kòb la tou papa, m di a, pase bagay, kòm m pa ka di pase kisa. Men gen dwa di pase l, wè. Ye, men m panse, gen de, m ap tou pwofite di sa, gen de blag ou konn ap fè sou yon moun, li ka pote gwo, gwo konsekans kay moun nan. Paske se pa moun nan ki fè tèt li. Ye. Dayè m pa, jan m konn di l, m pa kout. Gen moun ki pi kout. Ye. But, m konn di nèg yo, yo, e ou menm ki twò wo, brother, e pa m pa kout, gen de nèg ki 2 mèt, 1 mèt 5, 95. Ok, so, m panse sa te konn, men pou m byen di w, sa apeze, sa apeze. Paske lontan li te domine m anpil. Men m pa nèg ki pral bay yon zanmi repons deranjan. E m pa pral di w pa fè trip sa avè m tou. Ou ka di m bagay la. Sof ke si w konnen m w ap wè reyaksyon m pa rapò a blag ou an. Ok. Ou gen dwa di m li epi m pa reyaji. Ok. Antouka, m espere ide sa soti nan tèt ou. Nèt. M renmen, kòmsi m te ka di la, m renmen vwa m anpil menn. M renmen tep vokal mwen. M renmen tout sa w ap gade a la, ok? Sof wotè la. Yeah. Apre sa, se yon 6 pack m pral travay sou li la. K ap load. Yeah. Antouka, degaje w, m konnen fan ou yo ap kontan wè 6 pack lan, sitou moun ki rele Valérie yo. Yeah, alèz, alèz, paske lè n kòmanse pral jwe la, n pral kòmanse retire mayo. Mwen gen de lè w retire mayo pou yon sèl pak li pa bon. Li pa bon ditou. Ok, avan menm ke nou konkli, Charly, si ou ta gen yon mesaj ke w ap kite pou jèn ki aspire vini yon atis tankou w, se kisa l t ap ye? E ki mesaj w ap kite egalman pou moun ki poko tande mizik ou an? E m ap pran jèn yo. Ok. E mwen se mesaj m ka bay tout jèn ki vle vin chantè, mizisyen. Se pa yon metye ki fasil, guys. Se pa yon metye ki fasil. E se pa just voye m ap voye monte, men m gen de seri de pi gran ki pale avè m, m gen istwa yo, m konn ap di yo, poukisa w pa just fè yon dokimantè? M wè yon nèg, pa egzanp, tankou Ti Joe Zeni, ki konn ap eksplike w de bagay ke l pase pou l rive kote li ye an la, se pa bagay ki easy. E menm mwen menm bò kote pa m, se pa bagay ki fasil. E deja mizik, se yon domèn ki pran lajan anpil, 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 anpil. E men mwen renmen l, e m toujou chache de lòt moun, de sipò ki pou akonpanye m. E m sur ke lè m o somè m p ap janm bliye moun sa yo. E m ka di jèn sa yo vanse. E mwen menm gon bagay m aprann ke toutotan w ka fè yon bagay pi bonè, li pi bon. E paske m p ap ba w manti, nou fenk sot nan 2024, nou gentan nan 26. Sa vle di, lè n travèse 25 la, n pa menm sonje menm. E gen bagay ki pase an 2024 ke m sonje frèch nan lespri m la, e m gentan an 2026. Sa vle di, ba yo toutotan n ka fè yo pi bonè. E paran yo tou, toutotan nou ka oryante timoun nan nan sa ke l renmen. E se youn nan bagay ke m repwoche paran m, ki pa t yon pwoblèm, paske lè m te di ke m pral fè mizik, m pral nan lekòl mizik, m pral etidye, yo te di m, brother, gade, n ap voye w nan plonbri anvan, apre sa, si w vle fè lòt bagay. Epi, ye, pandan m t ap fè segond, nan tèt pa yo, pandan m lekòl, si m te gen yon metye nan men m, se t ap toujou pi bon. Men pou mwen, metye m nan, se te fè mizik. E an gwo, lè m ap grandi la, m vin dekouvri ke se mizik ki metye m. E, donk, e sa m ka di jèn yo, konsistan men, konsistan se sa ki solisyon an, konsistan. Pa bay tèt ou manti, pa di yo m ap leve, m pral nan repetisyon, kòmsi m pral aprann jwe gita la, epi w ap gad gita nan kay la, w pa regle anyen la avè l. Pa di yo m vle vin yon batè, epi w pa janm al nan yon kou batri, kòmsi sa w vle fè a, fò w vrèman agresif pou w rive kote w vle rive nan lavi sa. So, m espere tout jèn yo ap tande mesaj la. Ok, mèsi pou mesaj lan. Mwen menm tou, mwen resevwa pati pa m ladan l. E te gen yon lòt kesyon, se kisa w ap di moun yo ki poko tande mizik ou yo, kisa w ap di yo? E m ap voye yo al tande l, m ap di nou al tande l paske pi gwo kado ou ka bay yon chantè, yon atis, se tande èv li, se pataje èv li. Donk, w ap jwenn Valery sou YouTube, w ap jwenn li sou Apple Music, iTunes, tout platfòm nèt, SoundCloud, tout kote nèt, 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 Valery ye. Gen de platfòm ou pa t menm panse, Panda, Deezer, Valery tout kote. So, sa vle di, nan nenpòt peyi ou ye a, ou ka tande l. E youn nan bagay ki fè m mal, se paske mizik la se plis etranje ki tande l ke ayisyen. E donk, m panse m t ap konseye nou chak al tande l paske depi n tande l n ap renmen m. Fini. Depi n tande atis la n ap renmen l, n ap vin atache avè m, n ap follow mwen, n ap kreye kominote an, n ap grandi ansanm menm jan an 2010 m te grandi a Wendyy, aktyèlman la tout moun renmen Wendyy. Donk, ann fè l. Ok. Ou di ke se etranje ki plis tande mizik lan. Èske se pa yon kesyon de ritm e ki koz tou sa? E, bon, sa ka ladan tou. Se yon bèl kesyon. E sa ka ladan. Men, kòman m te ka di sa, m panse pi gwo travay la m pral fè l la tou pou m pral met, jan m te di nou, m pral met pye m atè la, mache nan mezi radyo, televizyon ki gen nan peyi la, fè staff yo rele moun yo avè m di, ann ale guys. Paske lè m monte sou platfòm ke mwen gen de aplikasyon ke ou ka gade ki peyi ki plis tande l. Mwen wè Etazini, Kanada, Frans, moun yo ap vòltije avè l. But ki bon anpil, men mwen renmen tou lè lakay mwen tande l anpil tou. So mwen gen anpil moun nan Ayiti ki tande l tou. Men etranje yo gen plis pwen. Antouka, m byen kontan paske ou mansyone mete pye atè a, ki sa l vle di, paske moun yo te gen dwa panse otreman. Ah non, m pa polisye non, m pa. Antouka, Therly, nou rive pou nou mete fen nan emisyon an, men nou gen yon dènye kesyon ke nou toujou poze ansanm avèk, alò, ak envite nou yo. Dènye kesyon an, se kisa li ye? Si ou te gen yon platfòm tankou Alèv TV, ou ta gen dwa pou pataje mesaj ou vle sou li lè ou vle, ki mesaj ou t ap priyorize sou li? Si m te gen yon platfòm? Tankou Alèv TV, ki se moman sa la, ou ta gen dwa pou pataje mesaj ou vle sou li, lè ou vle sou li, ki mesaj ou t ap priyorize sou li? Bagay ki pozitif. M panse yon mesaj tankou kenbe tèt ou wo. Konprann? Alèz. Pa kite moun fè w panse w pa vo anyen. Ok. Ebyen, mèsi. M panse Alove TV li pran nòt. Se te vrèman yon plezi pou nou te resevwa w sou plato Alove TV. Jan ke m te di l lè m ap kòmanse a, se avèk anpil kè kontan, makonnen ak fyète ke nou te resevwa w e nou espere tou se yon premye fwa, men se pa yon dènye fwa. Alèz, mèsi pou envitasyon an. E m ap di mèsi a Saros pou envitasyon an. Tout staff lan nèt. E travay lan bèl, m wè travay yo, m wè jan n ap mache nan de seri de bèl pwogram, n ap met atis yo an valè e se jan de moun sa yo ke nou bezwen ki pou vann èv atis yo, paske san nou, m pa anyen. Ok. Ebyen, n ap di babay Jimmy, n ap di babay ansanm avèk Terly Job. Pa bliye al tande mizik Terly an ki fèk soti, ki se Valérie.